Ok. Ok, mwen retounen touswit ankò nan videyo nimewo 5 lan. La, mwen pral montre nou kòman nou kapab parametre APN telefòn nou. APN nan, kisa ki yon APN? Se yon ansanm de sistèm ki yo mande pou kapab, se yon ansanm de fòmilè ke l ye. Alò, pou kapab jwenn aksè nan men sistèm lan, il fallait ke ou ranpli fòm ou nòmalman. Ebyen, n a pral wè fòm rezo a. Pou mwen pa bliye, m te di nou nenpòt sa nou pral fè, nou bezwen paramèt, louvri meni paramèt la. M ale nan paramèt, m ap pral chèche koneksyon rezo. M ale, m di koneksyon. La, pa bliye, mwen gentan gen meni mwen, mwen gentan gen entènèt mwen ki APN mwen kreye. Men pa kont, m ap pral ranje sa. Kounye a, m ap prale nan sa ki genyen a wè avèk rezo mobil. Rezo mobil. La, kounye a, li voye mwen nan paramèt. Nou kapab remake m nan paramèt rezo mobil la. La, kounye a, kisa m pral fè? M ap pral travay avèk nombre de points d'accès. Se la ke m pral travay. Nombre de points d'accès. La, nou ka konstate m genyen tout APN mwen yo kreye. Ebyen, kisa m pral fè? M ap pral restore yo. La, ok? Bon, mwen gen sim Klalo nan, mwen gen sim Klalo sou telefòn nan. Sim Klalo a otomatikman ou mete l, li monte avèk tout APN, de menm ke Digicel gen majorite telefòn, depi ou konekte Digicel, ou mete Digicel la, entènèt la tou, APN nan tou monte. Men si toutfwa l pa ta monte, men kisa? W ap prale, w ap vini touswit kote m te di w lan, nan rezo mobil, ou di non point d'accès, de point d'accès, epi w ap klike sou ajouter, l ap ba ou meni an. Lè l mande w non an, se pa non ou ou pral mete. W ap mete non sistèm ou an, oubyen non rezo ou a. Rezo pa m nan, pa egzanp, m ap rele rezo m nan Natcom. M rele rezo m lan Natcom, m ka kite l konsa, oubyen si m vle m ka mete yon lòt bagay, m ka di Natcom net. Ok, la li di m kreye APN nan. APN nan pa defini, li di m kreye. Ebyen, pou m kreye APN nan, m kapab di Natcom. M ka di Natcom. M ka rele l Natcom web, natcom.web, oubyen m di Natcom web. Ok. Genyen nan telefòn, majorite telefòn, lè w fin kreye APN sa, yo souvan konn mande w antre 2 chif nan, 2 oubyen 3 chif, wi 3 chif maksimòm nan MCC, e genyen yo konn mande w lè w fin mete MCC a, yo di w antre kòd, yo di w antre kòd MNC a, MNC a. Fòk ou antre l pou l ba w aksè. Non sèlman lè w fin monte yo, i gen sa ki genyen, gen tele, majorite telefòn yo, ebyen fòk ou vini nan tip dotan, wè, dotantifikasyon. W ap klike sou li. La, ou p ap pran ni 2 ni 3, w ap pran sèlman pap. Ou ka pran chap, ou ka pran pap. La, nou ka konstate, pran mwen pran, li tou defini, tip d'APN. Tip d'APN nan, li otomatikman, nan tele, gen telefòn, li tou monte otomatik, men, lè l pa monte otomatik, ou wè w kreye APN nan, ou wè 4G a pa monte oubyen E oubyen entènèt la pa monte, ebyen, w ap prale nan tip d'APN nan, w ap klike, w ap ekri default, D, default. Default, oubyen, ou ka ekri l san S, ou ka ekri l avèk S. Default. Ok. Epi ou di ok. Lè w fin fè tout sa yo, w ap prale nan 3 pwen an ou wè a. Wè, epi ou di anrejistre. La travay ou te fè a, li anrejistre. M te rele Natcom net. Menm si m ta klike sou Natcom net, ebyen rezo m nan ap toujou rete ap flote. Ok, rezo m nan ap toujou rete ap flote paske li pa deranje. La a, se sou sim 1 m t ap travay. Si telefòn ou se 2 sim li genyen, w ap prale otomatikman sou sim 2. La a, kounye a, talè a mwen te sou Klalo. Klalo a otomatikman li monte, men Natcom. Mwen gen sa se Natcom. Sa se sa m te kreye a, li rete pou Natcom. Men li menm si m ta vle restore l, vwala. Ou ka konstate anlè a, mwen pa gen APN kreye la. Ou wè entènèt mwen tonbe. Ebyen, pou m kapab remonte entènèt la, m ap klike sou ajoute, w ap fè menm sa m te di w la. W ap wè, w ap fè ajoute, w ap di Natcom, hein, Natcom net, epi w di, epi w ap di Natcom. W ap di Natcom Web. Vwala, epi ou klike. Pou telefòn mwen an, si m mete otansite a, li pa pwoblèm. Si m mete l, li pa pwoblèm. Mwen gen default mwen, ki tip d'APN mwen ki deja ok. Nèk, sèlman sa m gen pou m fè, se klike sou 3 pwen yo epi di anrejistre rezo m, epi m seleksyone l. Wè, otomatikman m fin fè sa, rezo m biw. Ok, mèsi. Bon, e m panse ou te rejwi, e w ap abòne avèk chanèl la, ede m avanse, paske gen anpil videyo, videyo malè m gen pou m pote. Alò, san ou, mwen p ap ale kenn kote. E sa ke m ap montre w la tou, avèk sa, l ap ka kondwi w byen lwen, paske gen bagay ou pa pral mande moun fè pou ou ankò, paske w ap aprann yo. Ok, mèsi. Se te tou. Abòne, epi pataje, epi ban m ti pous la. One love.